Bonjour, jodi a m pral pale de moun ki toujou ap kritike moun ki omoseksyèl yo. Pafwa lè w ap kritike moun ki omoseksyèl yo, ou pa konn ki efè sa ka fè sou li e ki sa ou ka koz ki rive nan lavi li. Pou m kòmanse, abòne, like, kòmante, se nan fason sa nou kapab ede m. Deja mèsi. Pafwa pou kritike yon moun ki omo, fòk ou konn nan ki objektif li fè l. E malgre ou ta rive konn nan ki objektif li fè l, ou pa gen dwa kritike l. Paske tout moun gen vi yo. Tout moun konn sa pou yo fè ansanm avèk vi yo. Se menm jan ansanm avè w tou, ou gen vi pa w tou. Olye w kritike yon moun ki omo, chèche yon bagay ki pozitif pou di sou li. Paske pafwa lè w di yon bagay mal de li, ou pa konn kisa sa ka koz nan lavi l. Ou pa konn, paske chak moun gen konfyans nan tèt yo nan yon nivo. Ou pa konn lè w fin di sa de li, ki konfyans li pral gen nan tèt li kounya. Ou pa panse li pral anvi tiye tèt li, e lè l arive tiye tèt li akoz de kiyès? Akoz de ou menm ki ta chwazi di yon move bagay sou li. Sa ka rive ou kapab fè l. Sa pa ba w rezon tou pou w ap imilye yon moun ki omo. Tout moun se moun. Se Bondye ki jije. Ann pran pa egzanp, yon gason ki fèt nan yon kò ki gen sèvo fi, sa w dwe fè ansanm avè l, selon ou menm k ap kritike l? Se menm jan an tou ou ta fè yon pitit gason ki gen sèvo fi, kisa w pral fè ansanm avè l? Fizikman, li fèt nan yon kò gason, men li pa panse tankou gason. Ou menm ki manman l, kisa w pral fè? Ou pral rayi l? Ou pral tiye l pou sa? Ou pral rejte l? Otrefwa m konn tande se sosyete a ki deside si w fi, si w gason. Men sa m vin aprann, se sèvo moun nan k ap vin konnen ke si l etero avèk si l omo. M gen yon kesyon pou yon paran ki kretyen, ki ta fè yon pitit gason, pandan l ap grandi, tout sa k nan tèt li se bagay fi. Mande manmi l poupe, di manmi l anvi met kilòt, lè manmi l ap makiye, di manmi l anvi makiye tou. Kisa l dwe fè? Èske si l abandone l, se pa yon peche? Paske se pa timoun nan ki deside. Li pa responsab. Reponn mwen nan yon kòmantè silvouplè pou ede m. Di m sa nou panse de sa, yon timoun ki fèt 100% omo, èske si paran l abandone l, li pa yon peche? Yon moun ou kapab eseye kritike, se yon moun ki fè l pou lajan e pou plezi tou. Mwen menm, pe enpòt moun nan ta fè l ni pou lajan ni pou plezi, m pa gen dwa kritike l. Premyèman, paske yo toulède yo nan bezwen. Gen youn k ap chache lajan, lòt la se plezi li menm l ap chache. Dezyèmman, kò moun nan se pou li, li fè sa l vle ansanm avè l, m pa gen pou m jije moun nan. Sa m chwazi an, moun nan pa, si moun nan pa chwazi l, m pa gen rezon pou m ap di l men sa pou l fè ansanm avèk vi l. Ann pran pa egzanp on Kendji, ki yon lè m raple m li t ap pale, li di li toujou renmen gason depi tou piti. Malgre fi renmen l, malgre fi renmen l, li menm se gason l te toujou renmen. Sa vle di yon moun konsa, èske m gen dwa pou m kritike l? Ni ou menm tou, èske w gen dwa pou kritike l? Paske l fèt nan yon kò gason ak yon sèvo fi. Lè m di sèvo fi an, li prèske gen tout sansasyon yon fi santi. Se prèske règ yo pa genyen. Ann pran onk Kendji ansanm avèk Mendel ki prèske gen yon istwa similè. Mendel, depi tou piti li renmen poupe. Li toujou ap veye gason k ap benyen. Pran feeling nan gason. Ou menm k ap kritike yon moun ki omo. Si w te paran Mendel avèk onk Kendji, ki se yon fi ki fèt nan yon kò gason, sa w t ap fè? Ou t ap abandone yo oubyen tiye yo? Paske se pa yo ki chwazi fèt konsa, mete sa nan tèt nou. Se pa yo menm ki chwazi fèt konsa, se lanati ki fè yo konsa. Aprè videyo sa, m konseye w si w te konn kritike yon moun menm jan ansanm avè m, m konseye w pa fè sa ankò. Mwen menm depi jodi a m met yon fen nan sa. Paske m pa konn sa lavi a rezève m. M ka pa konsa. Men pitit m pral fè a pa gen anyen k pap di m li pap konsa. Pa gen anyen k pap di m l ap konsa tou. Se menm jan pou ou tou. Depi jodi a fò w mete sa nan tèt ou. Èske si w fè yon pitit ki konsa, kisa w ap fè? Si l ta rive konsa, èske w pral koute fanmi oubyen zanmi oubyen vwazinaj ki pral di w pou w nye l akoz li konsa? Lè w kritike yo, menm ke yo ta anvi fè yon bagay, ou vin fè yo pèdi estime de soi yo. Ou fè yo yon gwo mal. Paske menm jan w gen konfyans nan tèt ou a, se menm jan tou yo menm yo gen yon konfyans nan tèt yo tou. Ou ka koz yo mouri sou kont ou. E sa ap vin koz ou menm tou ou fè yon gwo peche. Sa m ap di nou, olye nou fè yon kòmantè negatif sou yon moun konsa, m konseye nou fè silans. Paske nan konsa, ou pa konn konbyen vi ou kapab sove. Merci beaucoup. Si w te renmen videyo a, abòne, like, kòmante. Di m de ki sijè ou ta renmen m pale ankò. N ap wè nan yon lòt videyo.